Bonjou e bonswa mes amours, sa va depann a kilè wap gade video sa, ok? So video sa, nou pral gade a, se ke m pral esplike nou yon istwa ki reyèlman pase nan mond lan, men ki vrè, ok? E se pa premye fwa sa ap pase, e m konnen nou konnen sa tou. Paske gen anpil jèn gason, jèn fi, e ki fè moun nan vi yo soufri anpil malgre yo jwenn tout materyèl love men sa pa anpeche yo fè sa yo pa ta yon bagay ke yo pa ta sipoze fè nan lavi yo ok ebyen ann ale gade kijan istwa sa ap dewoule anvan m kòmanse esplike nou istwa sa m vle nou like kòmantè pataje An dènyeman pou nou abòne ok e se konsa ou menm ou kapab sipòte mwen ok pou banm love la mes amours e map di ou menm ki fèt vini bienvenue pa bliye abòne ou pap regrèt sa mi amor ok e m pral esplike nou istwa te gen yon bèl dam ki te rele Rose Rose te gen yon sèl pitit fi ki te rele Malia. Papa Malia pa okipe, li pa pran swen pitit li, li pa ale wè pitit li yon jou. Sa vle di, li pa pran timoun nan depi lè Rose te ansent, ok. Robert ki te menm pa t kontan tande nouvèl la lè li te aprann ke Rose ansent pou li. So, depi lè sa, Rose ki te fè edikasyon pitit li, pran swen ba li manje, mete li lekòl. Se Rose ki te bat dlo pou fè bè paske li pa gen fanmi ki pou ede li. Tout fanmi Rose te vire do ba li depi lè li ansent men Rose pa pran sa pou anyen anyen ditou. Paske li konnen fanmi li yo pa t janm renmen li depi lè li te avèk Robert. Yon jou samdi Malia ki te e Malia ki se pitit e Rose te leve li pa wè manman l nan kay la. Malia chita epi l di konsa, bon, kote manmi m ale la, manmi mwen pa konn pati san ke li pa di mwen sa, ban mwen swiv toujou pou mwen wè, lè l vini m ap konnen. Malia ki te chita epi li leve, li kòmanse fè travay nan kay la, li fè manje, li kite pou manmi li. Epi, rive yon moman, pòt la frape. Lè Malia tande pòt la frape, li di, oh! Se kiyès? Ka se manmi mwen wi! Ban mwen ale ouvè pòt la. M ap kite ti pati sa, m pral ba w istwa bò kote Robert tou. E Robert menm se nan gwo chato l ap viv ak manman li depi lè li kite Rose tou ansent. E te menm rankontre avèk Nancy, yo te menm fè echanj nimewo pou jis youn ak lòt te gen je pou lòt. Ebyen, Madanm li ki se Nancy te menm gen 2 pitit, yon jèn gason, yon jèn fi, men e pa pou Robert yo ye. Pitit gason yo te rele Stanley, pitit fi a te rele Katiana, yo t ap viv yon bèl vi. Pou m byen di nou, e Robert te rakonte a Nancy, a tout grann Nancy te di l gen 2 timoun, sa pa enpeche l renmen a Nancy, pou sa bay sa. Podyab Nancy. E, ann tounen kay Malia. Malia ki te di, oh, ka se manmi mwen wi, banm ale ouvè pòt la. Lè Malia ouvè pòt la, kiyès li wè se manmi li. Malia di, bonswa manmi. Rose te di konsa, bonswa pitit fi m, kijan jounen an te ye pou ou? Malia di, m pa mal non manmi, ou te manke m nan kay la sèlman. Rose te di konsa, Pitit mwen, se lekòl la mwen te ale peye pou ou paske lendi ou prale lekòl la. Malia di, Waw, manmi, si w ta wè jan mwen kontan pral nan nivo lekòl sa. Rose ankò, li di, m byen kontan tou wi pitit mwen. Sa pral. Kounya la, gen yon moman Rose t ap pale konsa, li di, O, Malia, sa w ap boule la? Malia te menm bliye si l te mete yon bagay nan dife epi li ale fèmen dife a anba manje a li t ap fè a. Ann tounen kay Robert a ankò. E Stanley, pitit Nancy an, t ap rele Katiana ki se ti sè l. Li te rele Katiana, Katiana, Katiana pa t janm reponn li paske Katiana te gen yon kas nan zòrèy li. Aprè li vin frape pòt la, l ouvè pòt la, se apat li di, o, freo. Epi li di konsa, Stanley di konsa, dat sa a mwen t ap rele ou, kote ou te ye la? Katiana di, nan chanm nan mwen te ye wi. Stanley di, ah ok, kote manman m? Li di konsa, manmi mwen ale nan makèt la wi. Stanley di, ah, mwen grangou mwen. Katiana di konsa, chak jou se jwe boul tout lajounen andan wi, kounya w ap vin di m ou grangou. Epi tou gen manje sou fou a, w ap jwenn li. Epi Katiana fin pale, li vire rantre nan chanm li. Stanley te ale chofe manje. Li manje, apre li benyen, abiye pou l resoti ankò. Katiana te soti pou l pran dlo. pou l bwè. Lè l gade l wè Stanley byen fre, li di konsa, bon freo, kote ou prale la m wè ou abiye byen fre konsa? Stanley di konsa, a, nan ba m prale wi. Ak yon zanmi m yo. Katiana di, ah, ok freo. M pral ba w yon bout ankò. Kati se zanmi Katiana depi lè yo piti. Medam sa yo tèlman zanmi de jou an jou, ou ta di se sè yo ye. Kati t ap viv ak manman li, papa Kati te ap travay menm kote ak Wobè. Zanmi Kati t ap rele Katiana. Katiana te pran apèl la, li di, Ey, Kati, kòman ou ye? Katiana reponn li di, Anfòm wi, e pou ou, Kati? Kati di, A, m pa byen mwen menm, m nan kay la poukont mwen la, m santi m jennen. Katiana di, A, oke sis. Ebyen, vin lakay mwen, m ap tann ou. Nan Kati di konsa, Dakò Kati, mwen pral byen. Ou konnen yo youn rele youn, lòt rele lòt Kati, Kati. Malgre youn rele Kati, lòt la Katiana. Bò kote Wobè nan travay li a, Wobè te chita ap pale pou kò l nan biwo a, nan biwo travay li a, li di konsa, Mesye, si mwen pa t kite fanm sa yo rele Woz, mwen t ap nan mizè paske mwen menm, mwen wè depi lè m kite avèk Woz, mwen wè lavi m chanje. Ah, konplèt an reyalite. So, ou menm ki t ap tande ti story sa, ou menm ki renmen tande istwa, ou menm ki renmen tande istwa sa, ou menm ki ta renmen konnen plis toujou, fè m konnen sa, fè m santi sa. Ekri m nan kòmantè a, di m sa nou renmen ak sa nou pa renmen, ok? Konnen se pou nou m ap travay, ok? M ap travay anpil pou nou. E m gen anpil jou m pa t lage videyo sou YouTube la la, so m tounen back, back ankò mes amours. Ou menm ki te fèk tonbe sou chanèl sa, m ap di w byenveni. Pa bliye abòne, ok? Ou p ap regrèt, ok? Ou p ap regrèt. Pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye kòmantè avèk zanmi, fanmi w yo. Pou yo wè videyo sa. E m ap di w mèsi a ou menm ki te pran yon ti tan pou te gade videyo sa. Mwen apresye sa. E m renmen nou anpil. I love you, thank you so much. So, muchas gracias. E ap gen pati 2. Pou jiska se met fen. M pa bezwen di, m pa konn konbyen l ap rive. Mwen menm pèsonèlman, se mwen k kreye istwa sa. M panse gen anpil moun k ap soufri tou ak pitit yo. Kenbe la, pa dekouraje. Bondye la avèk nou, ok? E yon bon jou. Ann di sa konsa, tout sa w wè ki rive w gen yon rezon pou sa fèt la, ok? So, mes amours, m ap di mèsi, mèsi anpil. Mwen renmen nou. Please, fè m konprann. Ok, fè m konnen kisa ki bon nan istwa a, sa ki pa bon. Se vre, mwen menm, pèsonèlman, mwen, m wè bagay la pa gen anyen. E m vrèman yon ti jan kòmsi, ouf, men kòman fè So, ann fè sa, ok? Paske, ti videyo sa, m fè l konsa, paske, chak kote m prale, m toujou fè yon ti videyo, ti bout pa ti bout. Sa vle di m kole videyo konsa epi m mete, m pale sou videyo a, m esplike nou tout istwa a. Se konsa nou kapab jwenn li. Thank you, bye!